Chimen m fè nwa. Chimen m fè nwa. M pa wè. M pa wè anwo, m pa wè anba. M pa wè agoch, m pa wè adwat. M pa wè devan, m pa wè dèyè. M oblije limen yon ti balèn. M di petèt a ti balèn nan, m a wè pa m, m a wè kote pou m mete pa m, pou m pa tonbe pi fon nan labim. Paske m deja tonbe deja nan labim. Pou m pa desann ankò pi fon. Paske m genlè labim sa pa gen limit. Non m se te Ansi. Non konplè m se te Ansi Dorvilma. Non ki pa gen non nan li, Dorvilma. Non ki pa gen non nan li. La famille Dorvilma an Ayiti, kiyès ki konnen l? Mwen fèt nan zòn ki pa t gen non. M fèt Lyankou, Dezèl Kastra. Alepòk, kounye a Lyankou ka figire kòm komin, men alepòk se te premyè seksyon kominal komin dè Vèrèt. Se la m fèt. M ale lekòl nan lè frè Wojès de Lyankou. Lekòl ki pa gen non. M fè primè m la. M fè segondè m nan Centre d'études secondaires de Liancourt, ki te premye ti lekòl segondè ki te premye al ouvri pòt li nan Lyankou. M pa leve lavil, m pa leve anba gwo limyè lavil, paske paran m pa t gen kapasite m, paran m pa gen non pou yo t al leve m lavil, pou m t al fèt e grandi lavil anba gwo poto limyè. Se ti lanp tèt gridap ki te konn klere pou yo met tete nan bouch mwen, pou yo mete si, e kòman labouyi farin mayi nan bouch mwen. Dèfwa a lèt, dèfwa san lèt. Fini m fini Centre d'études secondaires de Liancourt, ki te premye lekòl segondè ki te ouvri ti pòt li, premye ti lekòl segondè ki ouvri pòt li nan Liancourt. M fè jiska twazyèm segondè nan alepòk, m pa konnen kounye a m tande NS 1, NS 2, m pa konn si se li, men alepòk se te twazyèm segondè. Aprè twazyèm segondè m, paran m vin gen ti mwayen atò, yo rantre Pòtoprens ansanm avèk mwen nan vil Pòtoprens, nan kapital peyi Dayiti, m al fè segond are a filo nan yon ti lekòl ki te nan ri Charbonnière la, Dèlma 33, yo te rele Lè Frè Lamerik, ki pa egziste ankò. Donk, m pa gen non, ni m pa pase nan lekòl ki gen non, m pa sot nan fanmi ki gen non, ni ki gen richès. Lè m fini, kòm frekansite, m te toujou di rèv mwen se pou m medsen. Paran m pa gen yon goud nan pòch yo. Yo di m pitit mwen, si se pou fakilte prive, pa gen medsen la. Cha kwit sa w ka kwit. Si w vle medsen, degaje w, redi kò w, bat bèt ou, rantre nan fakilte leta. M ale nan prefak, an 2000, m goumen m pase konkou a, m antre nan fakilte de medsin e de famasi de l'Université d'État d'Haïti. Kote ke t ap peye 100 dola ayisyen, 500 goud, an nou di sa kòmsa, 500 goud chak ane kòm enskripsyon. Se sa k vin fè m medsen jodi a. Lè m antre nan fakilte medsin an 2000 pou m vin medsen, mwen rankwaze avèk doktè Ariel Henry an 2004, 2005 ki fè 2 zan ap fè kou pou mwen newoloji nan fakilte de medsin pou vin fè m medsen jodi a. Ki vin fè ke m sòti de Senp Ansi Dorvilma. Doktè Ariel Henry se yonn nan moun ki ede yo mete yon DR devan non m kounye a m vin doktè Ansi Dorvilma. M fè medsin de 2000 a 2011. M fè 2000 jiska 2008, 2007. Aprè 2007, m fin etidye medsin, m vin fè sèvis sosyal mwen. 2008, m antre nan pedyatri, m fè 3 zan nan lopital jeneral, m ap aprann pedyatri. M ap fè espesyalite m nan pedyatri. M fini an 2011. Gras avèk doktè Ariel Henry. Ou konn sa fè m ap di sa? Paske pa bliye yo di nou l'homme est le fruit de son milieu. Lè yo di milye a, se kisa? Se pa kay la kote w rete a, wout la kote w ap pase a, non. Se moun w ap fwote yo. Se paran w dabò. Se vwazen vwazin nan answit. Se tout ti kamarad lekòl yo. Se tout timoun ou te konn al goumen anba ponp yo. Nan tiyo yo pou pran dlo. Se yo tout ki fòme w ki fè w vin sa w ye a. Anplis se tout pwofesè ki kenbe men w ni nan gwo lekòl ni nan ti lekòl. Mwen se nan ti lekòl m te pase. ki fè w vin fi ou ye jodi a, ou vin moun ou ye jodi a. Donk, Doktè Ariel Henry, Pwofesè Ariel Henry, m pa ka di Premye Minis Ariel Henry, ni Prezidan Ariel Henry, paske m pa konn sa yo, m pa konn tit sa yo. Tit m konnen an, m te konnen Doktè Ariel Henry, gwo newològ, newochirijyen. M te konnen Pwofesè Ariel Henry, ki anplis ki t ap sove dè vi e ki t ap fòme dè kad, ki t ap fòme dè medsen ki pou vin fè larelèv aprè l, pou kontinye bay pèp la swen. M jwenn li kòm yonn nan moun ki fè m vin fi m ye a jodi a. Ki fè m vin pedyat Doktè Ancy Dorvilma. Men parcours mwen, men kote m rive, gras avèk tout moun sa yo e anplis gras a Doktè Ariel Henry, paske se avè l m vin pale jodi a. M vin fè l konnen ke anpil Ancy ki pa t gen non, li mete doktè devan non yo. Anpil Dorvilma, yo pa t konnen, li vin fè yo rekoni paske l mete yon doktè devan non yo. Li mete yon pedyat devan non yo. Li ede yo vin sa yo ye a. Silvouplè m pa konnen kiyès kap tande mesaj la, fèl rive nan zòrèy Ariel Henry pou mwen. M pa konn nimewo telefòn li, m pa konn adrès lakay li, m pa konn adrès biwo l. Men m kwè gen yonn nan nou la kap tande k konn sa yo. Fèl rive devan l. Paske m vin poze l yon kesyon. M vin di l m pa konprann kòman yon moun ka pran m osi ba pou l mete, pou l leve m, elve m, pou l mete m osi wo. E menm moun sa a pran m, li kraze m anba pye l, li krabinen m, li mete m atè plat nan eta m ye jodi a la. Moun ki te kontribye a fè de sakrifis. Paske l kontribye nan sakrifis pou m vin moun mwen ye jodi a. Nan fè sakrifis paske li te konn pati vin fè kou dèfwa, li tou fatige l sot nan klinik li, li vin fè kou, li vin fòme Ansi, li vin fè Ansi yon doktè, yon pedyat jodi a. E se menm ou menm sa Ariel Henry ki pran menm Ansi sa a, ou fin mete non devan non l, e ou retire non an, ou voye l nan kalte mepri sa, nan imilyasyon sa, nan labou sa, nan pousyè tè sa, kay vwazen. Dezyèm kesyon pou ou, paske m pa konprann kòman, ki djòbdjòb sa ye? Kòman ou fè konstwi moun E se menm ou menm k ap detwi moun. Dezyèm kesyon m gen pou ou. Ariel Henry. Ki djòb djòb sa ye? Ban m non l, m pa konn djòb sa. Paske w se yon moun ki te trè respekte nan peyi a. Ou se te yon moun ki te trè onore nan peyi a. Ou se te yon moun ke tout moun te wè k ap ede konstwi nan peyi a. Ou siyen nan bilten yon pakèt moun. Ou fè yo vin medsen jodi a. Ou siyen nan bilten kote w di, ou ba yo nòt de pasaj, ou di wi moun sa a, li merite pase, ba l nòt de pasaj. Ba li lisans li, di l mwen menm m siyen pou wi m dakò pou l vin medsen paske m fòme l e l byen pran fòmasyon m yo. Ou siyen nan bilten nou pou fè nou moun nou ye jodi a. Ou siyen arèt mò nou ankò pou voye nou jete nan poubèl nan latrin kay vwazen. Se plas nou sa wi kay vwazen Ariel Henry. Anpil doktè ou fin fòme, yo vin nan peyi blan kay vwazen. Se chofè taksi wi yo ye. Se veso wi y ap lave nan restoran. Se bwat wi y ap leve nan faktori. Se oksilyè wi yo vin pran CNE. Sa ki gen chans plizoumwen yo, yo fè enfimyè. Men sa w, men sa w remèt wi. Men bèl travay, bèl kòmansman an, men fen an wi. Se konsa w vle pou travay w a fini, Ariel Henry? Pou travay w a fini nan poubèl, nan latrin vwazen? Nou vini la, nou pa wè anwo, nou pa wè anba non, Ariel Henry. Kòman w fè aksepte kad ou fin fòme yo, pou w aksepte se ou menm menm ki pran bwa dife a, ou siyen w pran bwa dife a ou kole l nan dèyè nou? Ou fè nou soti tèt nou tankou dè tòti, pot tèt nou ale pou yo pase chèn nan nan kou nou, kòm dè zesklav? Medsen ou fòme yo wi. Ou fè yo pote bra yo vini pou yo pase chenn nan nan ponyèt yo ankò, chenn Desalin te kase a. Ou fè nou pot pye nou vini pou yo retounen anchene nou ankò kòm de bèt sovaj. Ou tout travay de valè ou t ap fè a la, Ariel Henry, ou charye tout travay sa, tout valè, tout potansyèl sa yo. Ou mete yo sou do w, ou menm menm ou vin lage yo nan poubèl kay vwazen. Alò m vin di w mèsi jodi a. Paske w te leve m osi wo epi w mete m, ou lage m atè osi ba. M pa wè devan, m pa wè. An 2005, m kite, an 2015, m kite Pòtoprens, m di m ap tounen ankò nan Lyankou zòn ki pa gen non, pou m al ede jan yo te ede m nan pou yo mete non devan m nan, devan non m nan. Pou yo mete DR la devan non m nan. M tounen, m ranmase pakèt mwen, m tounen Lyankou. M ale la, m fè klinik mwen, Ariel Henry. M fè laboratwa mwen, famasi m. Mwen konstwi kay mwen. Ou konn sa w fè m? Ariel Henry. Ou konn zòn m ap pale w la trè byen paske se la ti rivyè yo di m ou soti. Bon m menm tande menm wi, gen wi dir ki di se Savyen menm ou soti. Bon, sa te ka pèmèt m konprann yon seri de bagay men m pa konprann toujou paske se pa lojik pou mwen. Ou konn sa w fè m? Ou kraze klinik mwen, ou kraze laboratwa mwen, ou mete dife nan famasi m, ou kraze kay mwen. Epi w charye m sou do w, ou vin lage m nan poubèl kay blan. Sa w te bezwen fòme m fè? Ou pa t ka kite m nan labou kote m te ye a, ou pa t ka kite m atè plat kote m te ye a, ou pa t ka kite m san non. Petèt la m te ka aksepte. M te ka akomode m trè byen. M te ka pran kay blan w nan tankou yon delivrans. Men m kase ze a deja Ariel Henry. Ou ede m fè omlèt la deja Ariel Henry. Ou pa ban m chans pou m manje l. Ou pa ban m chans pou m menm pran sant li. Pou m pa twò long avè w Ariel Henry. Sa k ba w djòb sa menm? Travay sa a w ap fè kounye a la, travay de disparite sa a w ap fè la, kote ke w siyen a men w ap travay toulèjou pou fin avèk peyi a, pou fin a pèp la. Sa k ba w djòb sa a? Sa yo ofri w menm nan djòb sa a? Yo ofri w milyon? Ki kote yo kenbe w? Ki kote y ap peze w? Yo kenbe fanm ou an otaj? M pa konnen. Se ou k pou di m. Kòman sa? Yo kenbe boul kè w? Oh, kòm m tande non w site nan asasina Jovenel Moïse, se la a, se grenn zanno sa w gen kay òfèv ki fè ke w aksepte ap fè travay w ap fè a la, detwi moun ou fin konstwi yo, detwi peyi w t ap ede konstwi a. Ou konn sa m vin fè w konnen, Ayiti gen plis pou l ofri w wi Ariel Henry. Ayiti ka rekonpanse w wi. Odela de sa w panse wi, odela de sa yo ofri w wi, Ayiti gen plis pou l ba ou wi. Ou te yon nonm Ariel Henry. Ou te yon nonm, yon gwason konson, yon gason konsekan. Chwazi pou mouri an nonm. Chwazi pou mouri an gason konsekan. Chwazi pou mouri an gason konson. Peu importe sa yo ofri w la. Peu importe si se menase yo menase vi w. Vi w pa vo anyen ankò la. Dezole m ap di w sa konsa, se la verite. Vi w pa vo anyen ankò non. Apre w fin fè djòb la, vi w ap pase pi mal ke yon fatra wi. Alò ou aksepte pou manman w fè w an nonm, li goumen avè w, li mete w kote w ye a. Alò kote w te ye a? Mentnan ou chwazi pou mouri an fatra? Ou dakò pou te moun? E kounye a w chwazi pou mouri an choz? Mouri a onè. Paske nan stad ou rive la, m dezole pou m di w sa. Se pa chemen prizon w ap pran chèche la. Se chemen lanmò. Petèt ou ka sansib pou vi w, ou panse vi w vo kèlke choz, eksetera, w ap bat pou sove lavi w. Men vi w pa vo anyen ankò, m di w sa. Paske gen le karma existe. Menm ke blan an pa ta fin avè w, menm ke pèp la pa ta jwenn avè w pou l detwi w, ou detwi deja. Donk, fè yon dènye ak ewoyik, kanpe di mwen Ariel Henry, m ne an nonm, m grandi an nonm, m ap mouri an nonm. Swiside tèt ou. Bay peyi a yon chans. Paske peyi sa a, ou panse ou ka kontribye nan destriksyon nan peyi sa a pa ka detwi. M vin di w sa jodi a. Menm ke w wè w pran m jodi a w lage m nan poubèl kay blan. Men w pa ka fè sa Ayiti. Paske Ayiti se lonbrit mond lan. Se limyè mond lan. Nou eklere mond lan deja. Nou retire mond lan nan tenèb esklavaj deja nou mennen w vè la limyè de la libète. Donk se nou ki ti lanp k ap klere pa mond lan. Ou pa ka detwi Ayiti. Pa kwè sa yo di w lan. Ayiti pa ka detwi, se tèt ou w ap detwi. Paske ban m di w, ou wè si w detwi Ayiti, ou detwi mond lan. Se tout mond lan. Yo pa rekonèt sa, men ou menm nan kapasite m konnen w genyen antanke newochirijyen, m konnen w konnen ke Ayiti se lonbrit mond lan. Ayiti pa ka detwi. Sa yo antrene w ladann nan, kite l paske w pa ka fè l. Djòb sa w pap ka fè l. W ap fè nou soufri vre. N ap soufri jiskozo. Men n ap kanpe pi djanm. E se nou k ap fin avè w. Se Ayiti k ap fin avè w. Alò ke menm Ayiti sa ou pran chemen pou fin avè l la ki k ap fin avè w sa se si. Si w repanti la, si w renonse, Ayiti ap rekonstwi w wi. Ayiti ap redore imaj ou wi. E menm lè w ta mouri, ou ta ap antre nan listwa, non w t ap antre nan listwa. E menm nan lòt vi a, Ayiti t ap rekonpanse w. Paske Ayiti gen plis pou l ofri w ke sa yo ofri w la. Alò, fè sakrifis iltim nan. Paske lontan w ap fè sakrifis, ou fè sakrifis, ou pase lekòl. M konnen m pase nan bagay la tou, m konn sa rele etidye medsin. E m panse ou fè etid ki pi di pou mwen, paske mwen menm se pedyat, ou menm ou se newochirijyen. E tout moun konnen sèvo sa, etidye sèvo sa, kòman bagay la difisil. Ou fè tout sakrifis sa yo deja. Ou fè sakrifis kote ou al nan klinik ou, w ap bay moun lavi. Mwen m tande pasyan, ansyen pasyan k ap temwanye di ou pa t konn sa rele lajan. Se jis opere moun nan lè di kote pou peye ou di ou pa konn bagay konsa. Donk ou te konn kite lajan w, ou sove lavi ou pa menm kite, ou pa menm pran lajan. Tout se gwo sakrifis ou fè. Ou fè sakrifis lè w sot nan klinik ou tou fatige, ou sot nan operasyon tou fatige, ou vin kanpe devan m nan fakilte de medsin pou w ansenye m la newoloji, pou w fè m vin medsen jodi a. Ou wè valè sakrifis ou fè. Alò, ti sakrifis sa a, jis rale kò w bay peyi a chans kote pou l pase a, li pa anyen non devan sa w fè deja. E w ap rekonpanse grandman. Si yo pa t janm di w sa, mwen m vin di w sa. Mwen, Doktè Anne Sidor Vilma, ou mete doktè devan non m, Ariel Henry. Epi fini ou fini, ou retire doktè a, ou mete Sentaniz devan non m. Èske w fyè de sa? Ou dakò pou byen kòmanse e mal fini? A wi, se yon mal fini ou tounen la. Alò ranmase karaktè w. Kite peyi a mache paske w pa ka detwi l. Yo ba w yon misyon enposib. Yo ba w yon misyon pou w detwi tèt ou pou kont ou. Y ap fè w mouri an chyen. Y ap fè w mouri an fatra. W ap pèdi tout onè ke w pèdi deja. W ap pèdi plis ankò. Fè dènye ak ewoyik la. Pase. Ale. Kite peyi a vanse. Bay kad yo yon chans pou yo soti nan poubèl kay vwazen an. Pou yo retounen lakay yo nan peyi yo. Pou y al moun paske peyi yo travay deja pou fè yo moun. Ban nou yon chans. Bay Ayiti yon chans.